Ami entènot, bonswa. Jodi an se jedi e jodi a se yon nouvèl paj nan liv peyi Dayiti. M kapab di ke n ap rapwoche vè premye novanm ki se fèt tradisyonèl peyi a. Ebyen jodi a n avèk enjenyè Gustave e nou pral fè yon ti kòmante de konjonkti politik la. Enjenyè, kòman w ye e kòman sa ye bò kote pa w? Bon, mwen menm bò kote pa m, m pa fin santi m twò byen. Paske lè etandone yon nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, mwen reskonsab yon blòk inite politik ki rele moun, le blòk inite politik ki rele moun, avèk anpil, anpil, anpil de mekontantman nou wè fason pèp ayisyen an ap viv la, sitou nan moman siklòn nan ki sot pase 8 a 9 jou andedan kay, lapli ap tonbe patou, gen de kote gen inondasyon, e tout sa yo m pa kwè gouvènman CPT a te prepare pou yon siklòn konsa. Yo toujou prepare pou pòch yo, men m pa kwè yo prepare pou yo te pote soutyen avèk pèp ayisyen an ki nan ekstrèmman siklòn, ki te deja nan yon siklòn bandi, ki te deja nan yon siklòn teworis, ki te deja nan yon siklòn syonis, mesye yo mete sou pye la, y ap kouri dèyè moun yo nan tout komin yo, nan tout seksyon riral nan peyi a. Se yon plan pou yo detwi pèp la, yo etabli. E mesye CPT yo pa janm kondane sa k ap pase a. E plis kounye a vin gen yon siklòn natirèl, m kwè siklòn sa e plis bè nèg yo pral fè, yo pral fè lajan, fè manti, epi yo p ap, pèp la p ap rejwenn anyen, men jou va jou vyen, pase lè yo va lwen. Gon enfòmasyon k ap sikile ki ta vle fè kwè ke CPT a te fè chwa de, pandan wikenn nan, yo fè chwa de Jude Célestin pou te vin premye minis, paske aprè 7 fevriye, selon rapò entènasyonal la, KPT a ta sipoze kite pouvwa a. Men kounye a la, nèg yo bezwen yon moun ki pou kenbe pouvwa a, pou konsève pouvwa a pou yo, e nèg yo pa kwè nan Alix Fils-Aimé. Nèg yo, pandan wikenn nan, gen yon reyinyon, selon enfòmasyon ke nou genyen, ki fèt kay Bosan, e ki ta vle fè kwè ke nèg yo fè chwa 2 moun, ki se mesye Jude Célestin ki dekline envitasyon nèg yo, epi yo fè chwa de Claude Joseph pou ta vin premye minis, e nèg yo pa aksepte sa, paske yo pa, yo gen de ti dezakò kèk manm nan CPT a avèk Claude Joseph. E nou menm nan òganizasyon sa, kòman nou wè 7 fevriye k ap vin la? Bon, fason, etan done mwen se kowòdonatè nasyonal Blòk Inite Politik Moun, mwen se kowòdonatè Moun, ban m di nou trè byen, jan mesye yo panse yo ka fè bagay la, yo pa ka fè l konsa. Paske poukisa? Nèg yo siyen a blan, yo t ap livre yon machandiz, oke, yo siyen a blan, yo t ap livre yon machandiz, yo t ap fè referandòm, yo t ap fè eleksyon, epi 7 fevriye pou yo remèt yon pouvwa kòrèkteman. Men sa pa ete fèt. Kounye a, si nèg yo pa fè sa, oke, tout teritwa, kòm te gen yon minis sou Ariel ki te di lè teritwa pèdi, nèg yo misyon yo fè, se ogmante mesye gang yo, èske w konprann? Se ogmante yo ogmante yo, paske kounye a mwen menm, etan done lidè k ap dirije yon blòk politik moun, men m pa kwè m ka al Matisan non la, m pa kwè m ka al Leyogàn non, m pa kwè m ka al Akayè non, m pa kwè m ka al Kwadèboukè non, m pa kwè m ka vire menm anba lavil la, zòn aryopò yo, tout bagay sa yo, m pa kapab. Èske w konprann? Bon, nèg yo di w konsa, yo pral fè eleksyon. Men kounye a, yo gen chwa Claude Joseph. Claude Joseph, sensèman, Claude Joseph se yon nèg pou ki ta nan prizon. Se yon nèg, selil li ap tann li, selil li prepare deja. Èske w konprann? Ap tann li. E Jude Célestin, m pa kwè Jude Célestin, aprè erè l te fè ale nan dezyèm tou, to asepte 3 nèg nan dezyèm tou, epi li menm ki te bon, li t al nan eleksyon, m pa kwè misye ap toujou fè erè sa a ankò. Èske w konprann? Konsa tou m tande nan eleksyon nèg yo fè chwa. pou kandida Jude Célestin, Claude Joseph, bon, Jovenel Moïse poko jwenn jistis. Pa bliye, Claude Joseph te di nou gen kontwòl sitiyasyon an lè Jovenel mouri. Ou konnen premye minis Jovenel, epi pou l di nou gen kontwòl sitiyasyon an, sè ke li gen men l touche nan bagay la. Lajistis poko vin sou Claude Joseph, men l ap vini kanmenm, nèg sa yo ap arete kanmenm. Olye pou nèg yo ta pale, yo enkonpetans yo, yo pa kapab delivre machandiz la, pou yo ta netwaye peyi a. Peyi a pa nan faz eleksyon kounye a. Peyi a se netwaye l bezwen netwaye pou moun sikile. Èske ou konprann? Pou moun al regle afè pèsonèl yo. Pi gwo erè mesye CPT yo fè wè se Viv Ansanm yo ye, nèg tout nèg CPT yo, 9 vòlè yo, 9 teworis, 9 gang yo, se Viv Ansanm yo ye. Poukisa depi yo pran pouvwa a yo pat pemèt pèp Kafou a yo pat te viv anpè, yo pat pemèt pasaj pa Matisan, yo pat pemèt pasaj Ench de Pòtoprens, yo pat pemèt pasaj Gran Nò de Pòtoprens. E tout kote sa yo bloke. Sa demontre w se nèg yo k bloke l. Men kounye a nèg yo pa ka vin di o wi yo pral nan eleksyon. Pou afè Bosan, ann serye. Oligak Bosan, men m kwè peyi a pa peyi papa Bosan. Ok, li pa eritye papa Bosan. Ok, pou Bosan ta panse peyi a e peyi papa l. Men m kwè byento Bosan pap ka ap deside pou pèp ayisyen. Paske tout sa k fèt la, pa bliye Bosan se Viv Ansanm li ye. Bosan se Viv Ansanm, Reynold Dib yo, èske w konprann, se Viv Ansanm, Claude Joseph, Claude, Ti Claude tou, se Viv Ansanm yo ye. Ni tout nèg yo nèt Boulos, Dimitri, se Viv Ansanm yo ye. Èske w konprann, paske se pwodiksyon yo ki mete nan peyi a. Men mwen, m pa wè kòman Olivier Barreau, Bosan, e dotan, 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 dotan ankò ap deside nan peyi a. Dwàn nan men yo, yo fè tout bagay. Fò w ta di peyi a, se peyi papa yo te ba yo. Nou di non, nèg sa yo se nan prizon k ap prepare. Y ap prepare prizon kòrèkteman. Èske w konprann? Pou nèg sa yo bay lamen a bon ravèt nan prizon an, pou y al pran bon sant nan prizon an tou. Èske w konprann? Kote yo mete pou yo retire pèp la, yo depòte pèp la lakay li, nan pwòp komin li, yo depòte pèp la, enben kounye a la, enben yo menm pou sa yo fè a, nou gen lis yo, tout Petro Challenger, tout sa k t ap fèt nèt, tout se Dimitri Vorbe, Bosan ladan l tou, èske w konprann, Olivier Barreau ladan l, nèg la, Reynold Dib, Eddy Dib, tout ladan l, tandot, tandot, tandot ankò, nou p ap kite nèg sa yo repran peyi a, a kèlkanswa kondisyon an, nou p ap kite nèg sa yo repran peyi a. Nan yon sòti Viv Ansanm e chèf, m ka di pòtpawòl Viv Ansanm nan soti avan yè swa, li di ke Anba lavil la se teritwa Viv Ansanm li ye, li di ke eleksyon se Viv Ansanm ki pou bay fevè pou eleksyon fèt. Dayè, li klè e nan konvèzasyon l lan, li di ke depi l pa avèti pèp la vin yon kote, pèp la pa gen dwa vini, sa vle di eleksyon y ap pale a Viv Ansanm pa okouran de li. E òganizasyon pa w la ki konsène dwa moun, kòman nou wè sa bò kote pa nou? Bon, etan done kounye a nou pa nan yon eta de dwa, pa gen eta de dwa moun, pa gen dwa moun. Pase dwa pou n ta gen an e dwa sikilasyon, dwa sekirite, dwa de lojman, dwa dedikasyon, e dwa lasante, nou pa genyen l. Se Viv Ansanm ki chèf kounye a la. Pa bliye m te di w tout mesye sa yo fè pati Viv Ansanm. E depi w wè pòt pawòl Viv Ansanm nan, ki se mesye Babekyou, depi w wè pòt pawòl Viv Ansanm nan vin pale, se sa mesye yo voye l di, li vin repete. Men se jodi a l di l, petèt demen ou pa konn sa l ka di, aprè demen, aprè yon semèn, aprè 15 jou, ou pa konn si l ap egziste ankò, kote yo pral fè repo yo. Èske w konprann? Men kounye a anba lavil la se yo menm, ou pa wè anba lavil la kisa ki ye, kisa ki anba lavil la? Tout bagay yo elimine nèt se fatra senpleman, èske w konprann ki anba lavil la, bon, si l di l chèf fatra k anba a, se toukeyè nòmal, se yo menm ki chèf, se yo menm ki bay kote pou moun pase, si w pa gen dwa pase, si w pa gen peye ou p ap pase yon kote. Èske w konprann? Lapolis, fè bèk atè, tout sektè fè bèk atè devan Viv Ansanm. Viv Ansanm nan pa bliye m di w CPT a ladan l tou. Oke? Men, petèt se kounye a l di sa, petèt nan kèlke zè li va konnen si l ap gen chans pou l pale ankò. E nou wè gon lis k ap sikile sou rezo yo, e ki ta vle, ki gen petèt 48 kandida a la prezidans. E gen moun ki di ke lis sa se yon pwodui de PHTK e Jovenelis yo, ki mete deyò pou yo gade lide pèp la avèk kòman pèp la panse. Anndan lis sa, nou jwenn yon moun ki ap fè deba sou tout entènèt la e nan tout lari an ki se Jean Ernest Muscadin. E bò kote pa nou, kòman nou wè Jean Ernest Muscadin kòm prezidan? Bon, ban m di nou, se 48 moun ki pwopagann nan ap fèt pou 48 moun. Yo di Jean Ernest Muscadin, yo di Jude Celestin, yo di Claude Joseph, yo di Michel Martelly tou. Lavalas gon kandida tou, swa Bertrand tou bagay sa yo, yo pale de sa. Men sa ki enterese nou, tout moun sa yo se moun ki an kontravansyon avèk lajistis ayisyèn. Paske kalkile w byen, si w gen yon peyi, tout nèg sa yo, Claude Joseph enplike nan tiye prezidan Jovenel Moïse, yo site non li, yo poko arete l, men y ap arete l kanmenm. Tankou Michel Martelly, ki se papa gang, ok, ki mete tout gang sa yo deyò, ki depòte tout moun sa yo. Dimitri Vorbe Boulos di li pa pral nan prizon pou kont li. Boulos di li menm se mesye sa yo tou fòk yo vin goute bagay la tou. La kòm m tande nèg sa yo kandida, m pa konn ki se nan ki selil prizon yo prale, nan ki nimewo selil yo pral y ap goumen pou y ale, swa gen de selil ki pa gen è ki fonksyone ladan l, èske w konprann, gen de selil ki gen yon ti fenèt pou yo respire, m pa konnen nan ki selil yo prale, oubyen m pa konnen nan ki semityè tou yo prale, paske pèp la poko deside. Fò m di w sa trè byen frè m, pèp la pa nan kesyon eleksyon la a, jamè, jamè, pèp la nan yon kesyon reparasyon, paske nèg yo fin fè tout volim kidnaping sa a. Nou menm nan blòk inite politik moun, nèg yo fin fè tout volim kidnaping sa, yo tiye pèp la, yo depòte pèp la nan pwòp teritwa li, yo kraze peyi a, alò pou panse pou nèg yo ta panse kounye a yo pral nan eleksyon, non, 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 pa gen sa. Okontrè, nèg sa yo, se eleksyon nan ki selil prizon y ap diskite pou y ale, pou sa pèp la pa gentan pran pou voye yo dwat nan adèch la, lè m di adèch la, nan semityè, nan lye de repo yo, pou y al reflechi kisa yo fè peyi a, epi y ap gen chans yo. Men sa pèp la pran, yo p ap gen chans yo. Men pèp ayisyen kounye a nou menm nan blòk inite politik moun, moun pa wè afè eleksyon ditou. Moun wè sekirite, reparasyon pèp ayisyen an, sekirite, jistis, kòrèkteman pou tout moun. Avan n fini enjenyè, nou genyen Tigwav ki inonde anba siklòn Melissa. Yon mesaj pou moun sa yo ki viktim anba siklòn sa. Bon, pou tout Ayisyen, paske siklòn nan se nan tout depatman yo l ap ravaje. Bon, nou menm nan blòk inite politik moun, sa moun wè, se fè mennen yon ankèt ki moun parèy nou ki viktim, oke, ki konbe kay kale, konbe tèt zanimo kale, konbe timoun ki peri, konbe granmoun ki peri, mete moun sa yo sou lis kòrèkteman pou leta k pral vini an pran swen yo kòrèkteman. Si nèg sa yo ap gentan debloke kòb, yo gen dwa kouri debloke kòb, epi y ap bay moun ki viktim yo yon ti miyèt, men y ap vòlè tout lajan yo. Men nou menm, moun, nou menm nan blòk moun nan peyi a, ki se yon gran estrikti politik, nou wè ba yo yon lòt sans, n ap fè yon odit de tout moun ki viktim yo, epi kou n etabli yon gouvènman, lè sa yo pral dedomaje moun yo. Men avan ke w ale, enjenyè, èske nou genyen yon. Si eleksyon ap fèt la, èske nou gon kandida nou pral sipòte? Bon, mwen menm, si eleksyon ta fèt, men si, mwen menm ankò ki di w eleksyon pa prè. Eleksyon pa prè. Èske w konprann? Paske pa gen kondisyon, les conditions ne sont pas remplies pour avoir une bonne élection. Men, kounye a, si m di eleksyon pa prè, m pa ka di m pral, si gen kandida m pral enskri. Èske w konprann? Si m ta wè pou nou enskri, e pou n ka batay pou n gate eleksyon. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon. Dakò.